Hello guys, kòman nou ye? Nou salye nou chak grenn fanatik Great Dream Family yo. Jodi a nou pote yon ti videyo pou ou. Nou pral montre w efektivman yon dam ki te gen viris lan, ki se coronavirus, w ap konnen l deja, ki te genyen li e kounye a k ap rekipere l, l ap esplike kijan e kòman li menm li te pase anba maladi a e kijan l rekipere l tou. De fason aske ou menm pou pa bay tèt ou twòp pwoblèm lè ke ou genyen l. Sa vle di imedyatman ou gen maladi an, se pa mouri ke ou pral mouri pou sa. Antretan, si se premye fwa ou fè konesans avèk nou sou chanèl lan, imedyatman ou ouvri videyo a, l ap voye egzakteman sou chanèl nou an. Epi, si w potko abòne, w ap just klike sou bouton abòne a. Epi, apati de la, epi w ap peze ti klòch ki sou kote adwat li a. Depi w fè sa, w ap kapab jwenn tout videyo ke nou lage. Imedyatman nou lage videyo a, w ap resevwa l avan tou. E lè ou fini, ou bay videyo a yon like. Lè sa a, ou ankouraje nou plis. Sa fè n plezi anpil lefèt ke ou kenbe prensip lan. E n ap toujou bò kote w. Konsa, ann al gade ansanm kijan e kòman sa te ye pou dam lan. Mèsi anpil. Bòn ekout. Bonjou tout moun. Donk, mwen wè konvèsasyon nou yè swa se pa rapò, epi m jwenn lòt mesaj tou, moun ki rele m, k ap pale m de viris lan, k ap di m, wè, sista, Ayiti mele, viris lan rive Ayiti e tou, machin. Bon, m ka eseye konprann nou, pè nou, paske pou nou, e pou Ayiti, wè, pa gen lopital e tou, men mwen menm k ap pale avè nou, bon, m genyen, m gen viris la, donk m pozitif, m konplètman an karantèn mwen menm. E donk, m di konsa, petèt ban m fè yon ti pale avè nou pou nou pa fè tèt cho. Wi, se vre ke viris la, li egziste. Mwen menm, m pa kache de di nou sa. Mwen, m t ap, m pase te bagay sa tèlman nan betiz, m te di, se pa pou nwa, nwa p ap pran l e tou. Men m gen enpresyon genlè Bondye k kale m, paske m te tèlman minimize viris la. Donk, e se depi samdi, bon, samdi m te byen pwòp, m al travay byen pwòp, vandredi m fin travay, samdi m sòti e tou. Epi se nan samdi swa m wè gòj mwen kòmanse ap grate m. Donk, lè w pral genyen, nòmalman ou kòmanse touse. Depi w kòmanse touse, tous sèk, epi kò w kòmanse ap fè w mal, ou gen tèt fè mal, enben ou mèt konnen w gen viris la. Se pa lapèn pou nou kouri, se pa lapèn ba lopital, ki lopital deja. Se bagay la se yon grip li ye, tou senpleman se yon gwo grip. Sof ke si w konnen ou pa gen pwoblèm ni, ou pa gen pwoblèm kadyak, ou pa gen, ou pa fè las, moun ki fè opresyon yo, depi w konnen ou pa fè jan de maladi sa, ou pa fè maladi kè, ou pa fè bagay, donk ou pa bezwen fè tèt cho, ou pa menm bezwen al lopital fè tèt cho bagay, jis rete lakay ou, pran ti medikaman, kòm tout moun, kòm moun konn fè Ayiti pou grip, pran Doliprane, Dolostop pou fyèv la, epi l ap pase pou kont li. Mwen menm se te sa, sa rive m nan samdi, epi nan dimanch ankò m touse, touse, men pa kont lè w ap touse a, mon Dye, sa ap dekouraje w, an, paske gòj ou, ou santi gòj ou ap dechire, men w gon tous sèk. Epi nan lendi, lè m rele medsen m nan, m di medsen m nan sa, m eksplike l sa, epi li di m vin jwenn li nan kabinè a, epi lè m ale, vrèman vre, yo pa kite m rantre non, yo di m rete deyò. Epi lè doktè a vini pou l pran m, li vini li ban m yon mask. Epi lè l ban m mask la, epi m eksplike l bagay, li pran tansyon m, men sof ke m gen fyèv etou. Kounya la, li di m konsa, li di m wè, m prezante tout sentom viris lan, li di m non se pa lapèn, li pa t menm vle voye m al aux urgences, lopital. Li di m konsa se menm pa lapèn paske moun yo pran aux urgences yo, gen anpil moun ki gen viris lan, yo pa menm al lopital menm. Yo just di yo ret lakay yo, swanye fyèv la paske moun yo pran lopital yo se moun ki gen pwoblèm respiratwa. Sa vle di si w wè nou prezante gòj grate, tèt fè mal, kò fè mal, kò nou kraze, nou fatige. Epi, tou sa yo, se rete lakay nou, se menm pa lapèn pou nou al lopital, paske l ap pase pou kont li. Men pa kont, si nou gen pwoblèm respiratwa, pa kont la, fòk n al lopital. Men al lopital, Daprè sa m tande Ayiti pa gen anpil bagay pou yo mete moun nan oksijèn. Donk, m te jis vle di nou sa, mwen wè sa pran m samdi, dimanch, dimanch m pa t bon, lendi m pa t bon, mèkredi, se yè m santi m fè mye. Yè m santi m fè mye, m touse mwens, gòj la grate m mwens, men m toujou gen kò fè mal la, m pa gen lafyèv depi yè, m pa gen lafyèv. Donk, mwen m pa t fè anyen, yo nèke fè tès la pou mwen, m pozitif, m pa gen pwoblèm respiratwa, yo di m rantre lakay mwen, m rantre lakay mwen, yo jis ban m Doliprane, yo pa menm bay, bon isit deja isit la, kèlkanswa e maladi prèske tout sa w gen depi se ti lafyèv bagay yo ke ba w Doliprane epi w rantre lakay ou. Men mwen menm, sa m te fè, m pa ka di si se remèd yo ki fè sa pou mwen. Mwen menm mwen te, tout sa w wè moun t ap di yo, m pran anpil sitwon, mwen m pa t fè anpil tenten, m te jis fè, yo te pale de lay avèk sitwon, m konnen m te fè te a yon sèl fwa, m pran dlo cho, mwen mete sitwon an, epi m mete lay, m kraze lay la, m met ladann, m te bwè l. M konnen m te fè sa yon sèl fwa. Apre sa, pa kont, m pa kache de di nou sa, kanta pou kleren an, m te mete ti kleren maten an. E toule, bon, kleren an m bwè l ke leswa. E m mete sitwon, m pran wonm nan, m mete sitwon ladan l, mwen mete siwo myèl ladan l. E kisa m te mete ankò? Jenjanm. M mete jenjanm ladan l, m bwè l. Pa kont sa, touleswa m fè l, m pa ka di w si se sa ki ede m, ki fè m pa geri non, paske nòmalman, bagay sa li fè 14 jou sou ou. Men se obout 10 jou, ou kòmanse santi w vrèman byen. Mwen menm, la, sa va, m leve, m fè travay mwen, m fè manje, men m toujou santi m fatige a, tèt la toujou ap fè m mal, kò m toujou ap fè m mal. Men sof ke, Touse a, touse a m pa touse bokou, men m toujou genyen l paske nòmalman se 14 jou karantèn e pou m rete, donk m ap fè l. Donk, m te jis vle di nou, nou pa bezwen fè tèt cho pou li, nou pa pral mouri, paske m wè gen moun ki di wi nou pral mouri, Men non, nou pa pral mouri. Di moman ke ou konnen ke ou pa gen gwo maladi, si ou konnen ou fè gwo maladi, dyabèt, tou sa yo, wi. E plis moun li tiye tou, se plis granmoun yo granmoun, gen granmoun ki te genyen ki geri, paske vwala, men plis moun ki genyen ki mouri yo, se plis granmoun ki te gen pwoblèm deja, ki te gen pwoblèm, ki te gen pwoblèm deja ki mouri. Donk nou menm jèn, ki pa gen anyen. Donk nou pa bezwen fè tèt cho, si nou genyen, se menm pa lapèn pou nou kouri al lopital. Dèyè jis, se mwen menm ki fè ke m te, yo te, yo te, yo pa t menm vle m al lopital, an. Lè m rele doktè, lè m rele doktè m nan pa t menm vle di m, doktè m nan pa t vle m al ozijans. Lè m aple SAMU le 15, yo di m, wè, wè madam, men ret lakay ou, ou gen sentòm yo, men ret lakay. E sa sèlman yo te di m, yo pa t menm vle m ale, an. Se lè ke m di, M di, écoute, mwen, mwen m pa p rete lakay mwen paske kanmenm j'ai mes trois enfants à la maison, hein. Epi m di konsa, m di non, m ap sòti pou m ale aux urgences, pou m ale vrèman vre, m sòti, m mete mas mwen, epi lè m rive lopital la, yo just fè m, yo fè m tès la, yo wè, men yo pa kenbe m lopital la, yo di m m pa gen pwoblèm respiratwa, donk rantre lakay mwen, wi se vre ke timoun yo, bagay, men m pa bezwen pè pou timoun yo, timoun yo p ap gen anyen. Vrèman vre, m vin lakay mwen, m bwè, m kouche, kò m fè m mal, m kouche dòmi, epi m just pran, sa wè m di nou yo, m bwè te, epi se tou. Men pa kont bwè anpil dlo paske gòj la, lè l pran grate nou, aprè nou vin gen pou nou santi kòmsi se yon ekip bann ti sab ki nan gòj nou. Donk vwala, se m di bon, petèt ke vo mye m di m pase ti mesaj la sou gwoup lan ke nou pa bezwen fè tèt cho, non, nou pa pral mouri, depi w gen kowona w p ap mouri. Bon, aprè m pa konnen pou Ayiti, kòm Ayiti se yon peyi ki gen, se pa parèy, gen plis mikwòb, gen anpil pousyè. Donk, rete lakay nou paske maladi an li la vre. Mwen menm, m pa t kwè ladan l, m pa t kwè ladan l. Samdi m leve m pati al mache, al mache, epi, donk, m genyen l. Donk, li la vre, lè l pran w vre, l ka antre sou w fò, sa pral depan de moun nan, sa pral depan de defans iminitè moun nan. Gen moun lan, gen moun ki, yo di ki, gen moun ki genyen l, moun nan gen dwa jis gon ti tèt fè mal. Moun nan genyen l, li pa menm konn si l genyen l, paske li pa antre sou li fò. Konsa tou gen de moun menm kote l antre sou a, li mete w atè. Donk, Non, nou pa bezwen fè tèt cho, vwala, si nou gen, si nou prezante sentom nan, di moman ke nou pa gen pwoblèm respiratwa, nou pa bezwen al lopital, okontrè se lè nou rive lopital la, nou te gen dwa jis gen yon ti grip, epi lè nou rive lopital la, nou pral kontre a vrèman moun ki gen viris la, enben se la ke ou pral chope viris lan e pi vit. Donk, just rete lakay nou, evite sòti, si yo mete, si yo mete Ayiti an konfinman, m pa konnen, rete lakay nou, se pa anyen nou pral fè nan lari a, epi mwen menm m pa kache de di nou sa, m pa konn si se wonm nan, paske pou wonm nan, alò la, m pa t de refize la, m bwè l, alò si sa ka, si se sa ki fè m bwè l, alò si sa ka, si se sa ki fè m fè mye pi vit, m pa konnen. Donk, si toutfwa nou ta prezante sentom sa yo, touleswa, e bwè yon ti wonm, bwè te jenjanm, e se yo m te fè, alò m pa konnen. Donk se ti mesaj sa m te jis vle fè pase la depi yè, m pa touse anpil, men kò m toujou ap fè m mal la, tèt mwen toujou ap fè m mal, men m touse mwens. Donk, vwala. E epi yon dènye bagay m ap di, anfèt, kowona li pa gen medikaman pou li. E li pa gen medikaman pou li, se, wè, se pa, wè, li pa gen medikaman, se pa la, e sa k fè m di nou, nou pa bezwen al lopital, amwen ke nou gen pwoblèm respiratwa. Paske, menm isit lan, yo pa gen medikaman, e sa k fè yo pa vle moun, depi w pa prezante pwoblèm respiratwa, yo pa menm vin, yo pa menm kite w al lopital menm. Donk, li pa gen remèd pou, li pa gen remèd. Sa vle di, yo pa bezwen al bwè antibyotik pou li, se jis l ap swanye pou kont li, se ou menm ki pou fè bagay pou grip a li. E kisa m ta pral di ankò? Wi, osi, dèfwa ou gen dwa pa gen fyèv la, kò w pa cho, men ou gen sansasyon fyèv, tankou ou santi ou gen lafyèv, men kò w pa cho, ou gen frison, li ka, l ap ba w frison osi. Donk, an ka ou si nou ta santi sa, donk, petèt kapab se sa, men se jis pa fè tèt cho. Donk, se te sa m te vle di sou gwoup la. Donk, mwen menm, mwen te genyen, donk, pou jounen jodi a, la, sa va. M pa mouri, m vivan.